Bonjou tout moun. M swete nou anfòm. 7 out ki sot pase la, Laurent Saint-Cyr pran tèt CPT a. M te deside fè yon ti evalyasyon sou pèfòmans 3 konseye ki sot pase yo pou nou wè si nou t ap ba yo kanè, ki mwayèn yo t ap fè. Anvan nou fè sa, nou pral bay ak ki metodoloji ke nou pral sèvi. Nou pral gade esansyèlman kijan yo te jere dosye ensekirite a. Rezon ki fè sa, se paske dosye sa a ta sipoze premye priyorite kèlkeswa gouvènman ki pran tèt li oserye. Anplis de viktim pa bal yo, fenomèn sa a koze yon bann moun blije vin refijye nan pwòp peyi yo. Ayiti sou sizyèm lane ak ekonomi li ki ap vin pi piti. Se kareman egzistans peyi an ki menase ak gang ki ap pran teritwa chak jou. Pou nou etabli kritè yo, nou pral gade kisa ki ta dwe nan estrateji gouvènman an pou rezoud pwoblèm nan. Anvan nou bay pwen yo, n ap di ke etandone tout sa k ap fèt yo la se akoz enstitisyon yo ki fèb, gouvènman ta dwe pwofite de sikonstans sa yo pou ke nan moman y ap kite pouvwa a, enstitisyon sa yo vin pi fò ke jan yo te jwenn yo lè yo te pran fonksyon. Pa bliye, diferans ki gen ant gwo peyi ak sa ki echwe yo, se kalite enstitisyon yo genyen. Sa fè ke gen 6 bagay nou pral gade. Premyèman, ranfòseman enstitisyonèl e finansman dirab. Nou pral gade efò gouvènman an te fè pou asire li ke ajans Leta yo, PNH la, lame a, lajistis la an jeneral, jwenn lajan san yo pa depann de peyi etranje. Mezi nou ta dwe wè nan sans sa a se refòm fiskal pou Leta rantre plis lajan, oubyen emisyon bon pou moun nan dyaspora pa egzanp ka achte pou finanse ajans yo. Nou ta dwe wè tou refòm nan aparèy lajistis lan pou ba li endepandans li pou li vin pi efikas. Dezyèmman, estrateji ofisyèl pou reprann teritwa pèdi. Leta dwe gen yon estrateji piblik ke moun ka mezire pou nou konnen ki pwogrè k ap fèt nan goumen ak gang yo. Lè lapolis fè pwen près yo, yo souvan di konbyen bandi ki tonbe nan operasyon, men sa se pa yon endikatè ki fyab paske nou pa konn konbyen bandi ki gen ototal. Di ke gen 100 bandi ki mouri pa vle di nesesèman ke kapasite Viv Ansanm diminye. Se pou li ban nou pito yon kat ki montre zòn Leta kontwole, sa ki nan men bandi ak sa ki konteste, sa vle di sa ki gen operasyon ke yo ap mennen ladan yo. Konsa n ap ka wè pwogrè yo paske espas Leta kontwole a dwe vin pi gwo amezi ke tan ap pase. Twazyèmman, ranfòsman operasyonèl PNH la ak Lame Dayiti. Kritè sa a se pou gade volonte otorite yo pou ranfòse kapasite PNH la ak lame a nan zafè efektif ak ekipman. Bagay nou ta dwe wè nan kategori sa a se konstriksyon nouvo sant fòmasyon pou ogmante kapasite a ajans yo pou fòme moun pou kont yo, yon kanpay rekritman masif e akselere sou tout teritwa nasyonal lan, kote yo t ap senplifye pwosesis la pou ale pi vit, planifikasyon ki pèmèt yo jere pèt efektif lè gen moun ki ale pran fòmasyon aletranje. Paske lè yo di ou 40 polisye ale pran fòmasyon, se 40 polisye an mwens pou ale patisipe nan operasyon. Pwogram pou amelyore moral twoup yo, meday, prim, rekonesans piblik pou moun ki fè gwo bagay nan operasyon yo. Katriyèmman, diplomasi estratejik. Nou pral gade aksyon diplomatik ki fèt pou jwenn plis èd nan men patnè nou yo. Endikatè yo se akò ak peyi oubyen òganizasyon entènasyonal ki lye ak ensekirite a, yon alinyman ant demann diplomatik ak priyorite operasyonèl yo. Pa egzanp, mande ranbousman dèt endepandans se yon demach ki pa reyalis, ki p ap pote ankenn avantaj a kou oubyen mwayen tèm. Anfen, kapasite pou sèvi ak rezilta teren yo pou mande plis èd. Lide a se montre tout sa nou fè ak èd nou jwenn nan pou montre ke yo ka pran nou oserye, konsa nou ap ka jwenn plis. Senkyèmman, rezilta tout moun ka wè sou teren an. Rezilta yo se teritwa Leta reprann nan men bandi yo, e pa kantite bandi ki tonbe. Endikatè yo se teritwa pèdi yo ki ap vin pi piti, stabilizasyon zòn sa yo epi liberasyon gwo wout yo, kote moun pa nan zafè peye peyaj lan ankò. Sizyèmman, kominikasyon estratejik. Nan kontèks kote nou ye la, kote resous yo manke, kominikasyon se yon zam tou. Leta dwe mennen yon seri kanpay pou demoralize bandi yo e ankouraje popilasyon an. Li dwe kontwole resi medyatik yo pou li pa kite espas la pou gang yo. Zafè pa egzanp pou Barbecue ap prezante tèt li kòm revolisyonè a se yon ka grav kote yon bandi ap eseye konstwi yon lejitimite ideyolojik. Se yon bagay ki pa te dwe janm fèt. Leta dwe rasire popilasyon an, selebre viktwa yo epi jere atant piblik la pou eksplike ki pwogrè ki fèt e nan konbyen tan n ap soti nèt nan sa nou ye la. Anfen, yo dwe mennen kanpay pou ranfòse imaj ak prestij fòs lòd yo, paske efikasite yo pa depann sèlman de fizi ak machin blende, li depann de kijan piblik la wè yo tou. Nan ti tablo sa a, w ap wè nòt yo pou twa konseye yo. Nòt yo sou 10. Moun ki fè pi gwo mwayèn nan se Fritz Jean ki fè yon mwayèn 2.6 sou 10. Edgar Leblanc fè 0.3 sou 10 e Leslie Voltaire fè 1.3 sou 10. Men yon lòt graf kote m mete mwayèn jeneral yo, pou nou ka pi byen wè toujou. Sa ki rive sèke pa gen youn ladan yo ki te mennen yon politik koyeran, striktire e konvenkan pou reprann teritwa nan men gang yo. Fritz Jean gen yon ti avantaj avèk sa li te rele bidjè de gè lan, kote bidjè fòs lòd yo te ogmante de 11.8 pousan. Men sa pa te tradui pa siksè sou teren oubyen yon ogmantasyon sinyifikatif de kapasite operasyonèl kò sa yo. Edgar Leblanc te mande Lafrans lajan dèt endepandans, men mwen mete sa kòm yon mannèv popilis, se yon dosye ki twò konplèks pou li ta rantre nan kad yon estrateji pou ede rezoud pwoblèm nan. Leslie Voltaire te mande Alba èd, Fritz Jean te fè demach tou bò kote peyi latino-ameriken an Karayib lan. Pwoblèm ki genyen sèke diplomasi ayisyèn nan te dwe enplike dyaspora a nan demach yo. Yo te dwe montre kisa Leta ap fè ak zong li pou konbat gang yo, pou ankouraje peyi yo bay kòb. Li te dwe tou fè kanpay sou rezo sosyo yo pou mobilize opinyon piblik peyi tankou Kanada, Etazini ak Lafrans sou nesesite pou ede Ayiti plis. Anfen, kòm tout moun konnen se paske politisyen ayisyen te konn kolabore ak gang ki fè pwoblèm nan grav konsa, fòk yo ta fè yon seri jès fò pou montre yo pa nan bagay sa yo ankò. Se pou sa nòt yo ba konsa. Lòt bagay sèke jiskaprezan yo kontinye ap voye kèk dizèn jenn gason aletranje pou ale pran fòmasyon, men pa gen ankenn kanpay ki fèt pou rapidman ogmante efektif fòs lòd yo. Nan graf sa a, nou ka wè nòt yo pou chak matyè yo. W ap wè la a, w ap wè la a pi byen toujou. Se yon veritab katastwòf. Youn ladan yo pa fè mwayèn yo. E se pou sa peyi an vini pi mal. N ap gade kijan sa pral pase ak nouvo konseye an Laurent Saint-Cyr. Si w te renmen videyo an, ba li yon like epi pataje li ak lòt moun ke sa ta ka enterese. Di m nan kòmantè yo ki metodoloji ou t ap itilize pou evalye pèfòmans yo. Èske gen kèk aspè m bliye ke ou t ap ajoute? Èske w twouve nòt yo twò piti? Abòne a chèn nan pou lòt videyo. A la pwochèn.